Se boul bagay ki sot tonbe la. Gwo tap goumen anba kou se pitit, anfen, 5 ke 100 kòb. E nèg sa tèlman gen bann pitit. E gwo koze manman. Boul bagay menm. Kounya sa w wè m ta fè la, m poze w kesyon ou pa di mwen. Sa pou ta fè, se al lakay li, mete yon bèl ti kilòt ou konnen l ap renmen, rive epi dezabiye w, kòmanse ba l cho pou wè sa l ap fè. Si l pa sou sa, bat zèl ou, paske m konnen limenna tankou w p ap janm wè. Non, jamè. Oh, mwen menm? Ebyen m ap eseye fè sa sè m. Enben e sa pou fè. Ebyen ok, m te kontan. Ey, an pasan, moutre m foto a non, m t ap bliye wi. M manke bliye. Men ni. Oh, bagay serye, bon ti bagay wi. Ou konnen m pa konn ranmase rejè. Ebyen ok sè m nan. Mwen te kontan wè. N a rekwaze sè m. Dakò cheri. Ok. Ti cha pran konsa. Manzè gen bon ti gason sa nan men li panse l ka gen pou kò l, li rive kote l prale. Ou menm, kote m vin la? An w ap viv sa toujou? Men talè cheri. Kijan w parèt sou mwen konsa? Sa m gen pou ou mennaj ou? Wi m konnen mennaj ou. Ou menm mesye. M oblije di sa paske talè a m vin pou bo ou pa dakò. Wi, kisa? Ou p ap chita? Non, m p ap chita non, m vin tou prese la pou m ale kote m prale a. M vin kote w la pou m di w, si w konn sa w konnen, met bib sa yon kote souple. Se paske m renmen w wi ki fè m tounen kote w. Si m pa t renmen w m pa t ap tounen ankò. Paske m renmen w, ou tande sa m di w la? Met bib sa yon kote pou w ansanm avè m. Si se sa, nou p ap ka ansanm ankò. Sa vle di si pou nou kontinye, fò m met bib sa yon kote pou nou relasyon. Wi, paske jan de vi w ap viv la, mwen m pa ka viv. A di w pa ka pran kè pou tann lè nou marye pou n ka fè Non, mwen m p ap kapab, m p ap kapab. Fò w peze kou m, fò w voye m anlè, m p ap kapab. Ah. Anben cheri, se pou sa ou mèt chache yon lòt moun paske mwen menm, m gentan sèvitè Bondye, m pa ka pa vyole lwa jis pou poutèt yon fanm. Ou ale m ka jwenn yon lòt ankò. Sa pa vle di mwen m pa t renmen w pou sa. Sa pa t vle di renmen m pa t renmen w pou sa. Oh, e sa w te sere m non? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ale wi mwen menm. Nou p ap ka ansanm ankò. Ebyen ok. Lè w deside tann mwen, w a tounen kote m. Ou p ap jwenn mwen ankò. Anben Jezi, tout glwa pou ou. A di mwen gentan, m pa ka vyole lwa. W a ban m yon lòt fanm, yon lòt pi bon fanm pou m fè vi m. Ke l chache moun lari pa l la, moun fanmi pa l la. Tout glwa pou ou. Oh!